yon bri wi. Kèt cheri, m tande yon bri. La tèlman fè nwa. Ah, ann fè yon dife. Kèt cheri, ann limen dife sa. Pil fatra sa yo, ann oubli dife pa ta pran ladan yo. Paske ou konnen l fè nwa. Veye pou mwen, paske. M byen frèt la. Men si m limen dife a la, vye mons sa yo nenpòt kote y ap soti, n ap wè yo. Dife sa m fè la, li vrèman frèt. M gon limyè anndan sa wi. Paske. Pa vin fè yon ti ekleraj? Oh! Men, jan vye bagay lèd sa yo m te wè a la. Si m pa gen limyè la pou n klere. Oh, oh, bon, sa e pa. Men youn. Ey, kote lòt moun yo? Mwen ta Slave, m pa wè l. Mouche ap kouri dèyè nou, m fè yon bò, l fè yon bò. M ap chèche l, m pa wè l. Men, cheri, ou pa ka di w t ansanm avèk li, w ap kouri dèyè l, ou pa wè l. Bon, ou konnen, men madanm mwen, so, n ap kouri, nou kouri ansanm. W ap kouri, ou sipoze tou kouri ansanm avèk moun nan. M pa wè youn nan lòt mesye yo non, mesye dam yo non. Men m te ansanm avè l. M te ansanm avè l, li fè yon bò, m fè yon bò. Gad on piknik ki vin pou nou. Petèt pandan tan sa a, lòt yo a vini. Gad on piknik ki vin pou moun, Seyè papa. Oh! Ay! M panse petèt n ap fè, nou fè ti boukan sa la. Oh, veye wi. Yo, Bidoumin, sa nou pral fè la menm? Monchè, de tout fason. Ey, bagay sa, si n pa gentan prese touye kaka sa menm, li t ap fin avè nou wi menm. Ban m di w, m te plis sou aksyon pou m te touye malpwòpte a menm. Anben, sa n ap fè la menm? Pase m wè nan rak sa la menm. Gade l fin, danje la anpil wi papa, paske. Bidou menn, nou pa gen lòt bagay pou n al fè la menn. Se meyè choz a fè menn, se jwenn yon kote pou nou dòmi menn. Anben, e sa k ap pi enpòtan menn. Epi demen maten menn, chet, nou pa konn ki kote nou pral jwenn lòt moun yo, m pa konn si yo egziste oubyen èske yo la menn. Se sa k pwoblèm nan menn. Anben, sa s on pwoblèm li ye la tou. Kòm menn, m wè yon ti klète anlè a la menn. Pito ann fè yon ti mache. Kibò w wè l la? Yeah menn, m wè gon ti klète anlè a la menn. Kote w wè l la menn? Men anlè a la. Yon limyè? Enhen, yon limyè m wè. Genlè gen kèk moun anlè a la menn. Oh, enben ann ale, ann ale menn, ann ale. Ann kontinye la menn pou nou wè kòman bagay yo ap ye menn, paske wè isi a la danje anpil wi. Se pou nou kapab jere paske mwen menm vye bèt lèd sa yo m te wè a. Cheri, mwen jwe Ey, men yo menn, men yo! Ah, nou delivre menn, nou sove! Ey, Daouli! Sa k ap fèt la, mesye? Nou la! Kounye a la m fèk ap pale ansanm avèk Woodney la, m ap di Woodney m pa wè nou. Nou pa wè lòt moun yo? Non, m pa wè yo non menn. Piknik sa pa bon menm menn. Si m ta di nou sa k gen nan piknik sa nou menm, bon. Kisa, di m? Ey, nou sot kwaze yon mons la. Mwen m avèk. Wè. Bondye fè sa k avè nou, sa k avè nou, gade yon kaka. Yon wòch. Ey, sa k avè nou an pi fò pase l. M on dife lòt bò a lide m pa di m avanse non men. Nenpòt jan l te ye mwen m prale bòs. Nenpòt jan l te ye m ap pase. Paske m gentan pa wè Widney, m pa wè Daouli. Bon, m pa wè Wal, Prince Walton li menm, m pa konn kot nèg sa yo fè. De l nan raje a, nou tout te kòmanse kouri. M pa wè Pasiana. Bon, ann ale. Si m pa t tye kanibal sa a, m t ap regrèt. Kote nou pral pran la? Ou gen nan non men m ap di w avanse, mwen m ap avanse wi. Sèlman jere w menm, ou konnen m p ap pote boure sou w konsa non. Kisa k vye vwa yo? Wi, mesye, ah, mesye, dife a kòmanse etenn e mons sa yo. E sa m ap swiv la, mwen, m pral nan yon ti bwa la menm. Ou pral nan yon ti bwa pou vin met ladann? Yeah, m pral nan yon ti bwa. Ou konnen papa, e nan lajan atis pou klere menn, paske mons sa yo menn, mons sa yo. Enpòtan wi. Ah men, nou chita tann mwen la, m pral dèyè. Dakò ti baz, n ap tann ou menn. Ey, fè atansyon tande Bidjou menn. Pa gen pwoblèm atis la. Fè atansyon menn. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm Neri. M deja avanse, m tou pran.